24 la sou 24. Sa k pa kontan, vin jwenn mwen. Majistra sot di, depi 35 an Jeremi pa t janm konn kouran 24 sou 24. Aswè a, aswè a, m vin di moun Jeremi, tande, menm yon avyon anlè, nou konn tande avyon konn fè aksidan, pa vre? Sa vle di, se pa yon santral elektrik ki pa ka an pàn. Men, m ap tou di nou apati daswè a, gen 5 motè nan santral sa a. Gen 2 transfòmatè tou nèf, paske lè m te vini 10 septanm nan, m te pran desizyon pou te ban nou 18 èdtan kouran an, se yon sèl transfòmatè ize k te gen la a. Nou pran, nou gen 2 transfòmatè ki tou nèf ki la a. Chak transfòmatè sa yo vo 3 megawat. Sa vle di gen 2 transfòmatè ki ka pran 6 megawat ki la a. Transfòmatè nèf sa yo, yo menm gen teknisyen ki soti nan konpayi Caterpillar ki nan Jeremi depi yè maten k ap travay pou fè toule 4 motè sa yo fè yonn. Sa vle di gon pyès anndan santral la ki li menm s on amwa, sa vle di l pa senkwonize tout motè yo ansanm. Sa vle di menm si Jeremi ta mande 6 megawat on sèl kou, se tankou 4 motè yo avèk transfòmatè avèk senkronizasyon an, l ap ka bay tout Jeremi on sèl kou 6 megawat. Demann Jeremi jodi a, daprè sa direktè santral la sot di, direktè jeneral edh, Jeremi gon demann lè l nan è de pwent li, sa vle di lè l bezwen plis kouran, ki mwens ke mwatye santral la. Sa vle di 2 grenn motè, nou gen 5 motè la, 2 grenn motè sipoze alimante Jeremi san pwoblèm. Men sa m vle di nou jodi a, mwen vle di nou chak ki la a, Kouran, menm jan avèk telefòn ki nan men nou la yo mèt limen an, li pa gratis. Sa vle di lè Leta pran dispozisyon pou mete kouran an disponib, nou menm se pou nou peye kouran an. Paske si n pa peye l, gaz la, pyès yo, anplwaye yo, Motè yo lè yo ize. E pa bliye se pa dizèl sèlman non m vle nou konn sa. M vle pwofite okazyon an pou m remèsye moun oubyen enstitisyon ki mete a dispozisyon moun nan vil Jeremi 5 kawo tè pou nou konstwi yon santral solè. Paske nou pral marye santral sa avèk yon lòt santral ki mache ak solèy pou nou vin gen yon kouran ki gen solèy la avèk santral la. Sa vle di sa m di nou an, moun sa yo ki bay tè sa a, se pou nou di yo mèsi. E m pwofite nan non pa nou, nan non pèp Grandans lan, m ap di moun sa yo mèsi. Enstitisyon sa a ki mete 5 kawo tè sa a a dispozisyon Elektrisite Dayiti pou ke santral solè ki pou marye ak santral dizèl sa a, anvan m ale, pou l ka pran nesans. Paske pa bliye, jan m te di ti rès la se pou nou an, men pa bliye ti rès la lan lòt ti rès. Landan ti rès manda. Ti rès ki pou nou an anndan lòt ti rès. Paske si pa gen ti rès manda, p ap gen ti rès kouran, ti rès wout, ti rès, p ap gen sa yo non. Sa vle di, se sa k fè nou wè gen anpil moun ki konprann ke zafè w la, afè w la wi, nou konn sa k pou nou an? Nou konn ki bagay? Pouvwa. Pouvwa men mèt li, men l devan m nan la. Pouvwa pa pou mwen, kisa m ye pou m ta ka gen pouvwa? Se nou k te vote m nou ban m pouvwa, aprè 11 mwa nou pral vote yon lòt moun, bon pa menm 11 mwa, aprè 7 mwa hein, le 19 septanm nou pral vote yon lòt moun pou nou ba l pouvwa, pou moun nan vin sèvi nou, paske pouvwa se pou nou l ye, pa gen pèsonn, mwen sonje m te di l anpil nèg, anpil nèg te defòme l, men m ap di nou sa aswè a, lè yo te defòme l la pouvwa se pa pou mwen l te ye. M ap redi yo sa aswè a, devan lemond antye, mwen di pèsonn, mwen di pèsonn pa ka vin pran pouvwa sa nan men moun sa yo, nan men pèp la, nan men pèp la. jefò, nou asfalte anpil, anpil ri nan Jeremi. Men fò m di nou, nou poko fini. Tout ti rès ri k rete nan Jeremi yo, m ap anonse moun Jeremi ke nou menm, mwen fèk antre avèk yon izin asfalt tou nèf. Dayè, si gen moun ki moun Wozo la, y ap wè izin nan ap enstale nan Wozo pou depatman Grandans gen izin pa l menm jan Okay gen izin pa l konsa. Sa vle di, se pou sa nou te vote m. Nou pa t vote m pou m al goumen ak pèsonn. Nou pa t vote m pou m al rayi pèsonn. Nou pa t vote m pou m al pèsekite pèsonn. Men nou te vote m pou m goumen a lamizè, pou m goumen a soudevlopman, pou m goumen avèk sistèm peze souse sa a. Gon gwoup moun ki konn se yo k moun, yo etabli nan peyi a. Nou menm nou vote m pou m t al goumen avè yo. Menm lè nou wè kò a piti, fòs mwen jwenn nan se nan nou m jwenn li. Jounen jodi a n ap voye yon mesaj klè pa blan, nou pa nan Jovenel Moïse ankò. Manda Jovenel Moïse fini, men nan n ap tann yon lòt pouvwa ki pou mennen bak peyi a. Paske si Jovenel te kapab, li pa t ap trennen peyi a nan sa l ye la a. Misye di, li demantle 64 gwoup gang nan peyi a, men pa gon gwoup, pa gon grenn nèg k al nan prizon. Èske nèg sa yo se plas lè deplase l deplase yo, voye yo nan palè, voye yo nan ministè? Jounen jodi a, popilasyon pran lari pou nou di yon sèl bagay, nou pa vle Jovenel, nou pa vle diktati anndan peyi a. Kòm madan Lalime te di, se 3000 moun ki te pran lari a, jodi a, kòm ni madan Lalime, ni Jovenel pa konn konte, jodi a m mande pou bon kontab pou yo konte pou yo. Nou menm nan sendika anplwaye medya leta yo, SEME, nou nan lari a jisteman pou nou pote kontribisyon nou nan kad mach sa a k ap fèt la a, non sèlman pou n di madam Lalin avèk tout kominote entènasyonal la, pèp ayisyen an konn sa yo vle kounye a. Paske pitit pèp la, moun k ap vann pistach yo, yo gen pitit aktyèlman la a ki fè filozofi, ki gen metriz, ki gen doktora tou. So, jodi a, tout Ayisyen konnen sa yo bezwen. Si Jovenel te bon pou yo, pou nou konsa, nou pa t ap mande pou kite pouvwa a. Anplis, manda l fini, li vle kenbe pouvwa a. Mwen m kwè jodi a, pèp la pale, se pou kominote entènasyonal la pran nòt e pou mande Jovenel Moïse rache manyòk li.